Èske w konnen rezon ki fè Widiana Bourdeau fè aksidan sa a? Èske w konnen machin li frape a pou kiyès li ye? Èske w konnen tou kisa Widiana ta pral regle? Ki kote l ta prale ki fè l arive fè aksidan an? Ebyen ret branche, ban m salye nou. Bonjou bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou Blue Jean IP nan lè sa kote mwen pote klarifikasyon sou aksidan Widiana Bourdeau fè an Repiblik Dominikèn nan. Men avan m rive pi lwen, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn abòne fidèl ki te la, ki la, k ap toujou la e ki toujou la pou pataje, pou like videyo yo pou nou. E ou menm ki rankontre chanèl sa pou la premyè fwa, m ap envite w tanpri silvouplè, pa ale san ke ou pa abòne. Mes amours, kòm mwen te pote premye videyo kote Widiana t ap soufri, e si w poko gade videyo sa, al gade l sou chanèl la, kote li te fè aksidan an, kote anbilans vin chèche li. Ebyen jodi a mwen pote klarifikasyon kòman Widiana fè fè aksidan sa. Kòman Widiana fè fè aksidan an? Widiana te live, li te apèn live sou Instagram, men li t ap kondwi. Ki kote Widiana ta prale? Widiana, tout moun konnen li apèn vini an Repiblik Dominikèn. E Widiana potko anfème kay, li te lakay zanmi, fanmi. Menm si li ta gen yon chanm, menm si li ta alèz, yon fanm endepandant, li pa t ap janm alèz pou l te rete lakay moun yo. Se nòmal pou l te gen yon moun ki te akeyi li, pou li te konprann zòn yo. Ebyen, Widiana rive fè aksidan se pandan li t ap chèche kay pou li te ale abite lakay li pèsonèlman. Ebyen, machin sa, machin wouj sa n ap gade devan an, se pa machin yon enkoni, se machin moun ki ta pral montre li yon kay. Widiana li menm, li te nan machin gri sa, se machin gri sa a nou wè ki dèyè machin wouj lan, se li menm li t ap kondwi. E machin sa se yon machin depi Widiana antre nan peyi a li lwe, se avèk li li te toujou ap vire depi jou li te vini an Repiblik Dominikèn nan. Widiana te nan machin nan li t ap kondwi. Men rezon ki fè Widiana fè aksidan an, nou konnen li te live, se sur ke li pa t ap ka live pou telefòn nan te kenbe nan men l pou l t ap kondwi. Se sur ke telefòn nan te gen dwa nan men yon lòt moun, epi oubyen telefòn nan te apiye yon kote nan machin nan. Men te gen mizik nan machin nan, epi pandan y ap bay konsa, epi sèlman pandan live la, nou tande yo di konsa, kot timoun nan? Semblerait-il que se pandan yo di kot timoun nan, Widiana fè yon koudèy, li gade dèyè, epi se depi aprè nou tande kot timoun sa, nou tou pa tande anyen ankò, nou pa tande Widiana, sèlman se fè nwa moun t ap gade. Epi aprè fè nwa la, aprè sa, yo te vin pran telefòn nan, yo montre yon ti kras nan lari an, epi kote Widiana te kòmanse kriye, epi live la te tou koupe la. Mes amours, sa ki rive Widiana, m pa ret kwè se neglijans, se pa nan plezi li ta prale, se jis se yon kay yo ta prale montre li, e yon kay pou li anfème. Semblerait-il que live li te live lan, se pou li te kapab montre fanatik li yo kay yo ta pral montre la, men malerezman li pa t menm gentan tèlman pale avèk fanatik yo, ensidan an te pase. Èske Widiana mal? Non, Widiana pa mal, pye li pa kase, men se sur ke pye a dejwente yon fason nou pa kwè k ap rive pi lwen, nou pa kwè l ap gen yon pwoblèm sante tèlman grav. E m swete Widiana Bourdeau retabli vit, mes amours. Men tout sa rive tou, Widiana Bourdeau, sorry. Anpil fwa, lè yon bagay ap pase nan vi nou, olye nou kouri reyaji, pito nou pran yon ti tan pou n kesyone tèt nou. Tan pou n reyaji yon fason pou evite twòp pwoblèm. Anpil moun ap reyaji sou sa k rive Widiana, y ap di, Widiana ap pran sa k rive l la kòm yon leson pou li kòmanse gen matirite. Èske Widiana se matirite li pa genyen? Nou pa konnen. Èske se manke li manke reflechi? Nou pa konnen. Ebyen, etandone ke anpil moun gentan ap tann yon chanjman lakay Widiana, ann ret branche, an nou pa ri nan malè moun, an nou priye pou li, pou tout bagay ale byen, epi pou l pa gen plis pwoblèm nan peyi a avèk lajistis. Ret branche, m ap pote plis videyo pou nou sou dosye.